Ayiti cho kon vè lanp, gwo manifestasyon, milye moun pran lari, yo di debouke lari a, debleye lari a, debloke lari a, mèt bò a pran bò a, arive prezidan Martelly. Èske w tande m zanman m? Prezidan Joseph Martelly rive nan peyi a, moun yo di debloke lari a, mèt bò a pran bò a, anpil koze pale, pandansetan KEP a ap òganize, oudimwens aranje kò l pou kapab gen eleksyon, anpil pale, anpil ap fèt. E sa k gen pou wè avèk Moïse Jean Charles, bagay yo pran yon lòt anplè, nou gen anpil detay, nou gen anpil koze, nou pral ba w detay konsènan e senatè Moïse Jean Charles ki gen manda pou l parèt devan pakè Pòtoprens, ebyen nou gen anpil detay, anpil deklarasyon, nou pral pale anpil nan dosye e manda ke yo voye bay e ansyen senatè Moïse Jean Charles, anpil pale, anpil ap fèt, e arive prezidan Martelly, anpil bagay, beton an cho kon vè lanp, men nou menm nou pral ba w detay, nou dwe w eksplikasyon, nou pral ba w eksplikasyon. E sa k gen pou wè avèk Erik Prince tou, Erik Prince kontinye ap fè pale de li, li kanpe an mèt peyi li menm avèk Alix Didier Fils-Aimé, lapolis menm pran bò pa l, anpil pale, anpil ap fèt, sa vle di ke kapab gen yon fas a fas antre Erik Prince avèk lapolis. N ap raple w, Primati deja anba kontwòl mèsenè, Palè Nasyonal deja gen 80 pousan, ebyen Palè Nasyonal ki anba dominasyon, ebyen E m pa kapab di e teyoris, m pa kapab di kisa yo ye, men nèg sa yo sanginè atoufè ke Alix Didier Fils-Aimé mete avèk Erik Prince pou kaptire peyi Dayiti, donk Palè Nasyonal gen anpil pale k ap fèt, lapolis la kanpe dan, lapolis la di li p ap bese lè bra, n ap raple w, polis ki te gen pòs devan palè, ebyen Erik Prince di yo pa gen konpetans pou yo kapab jere dosye sa a, ebyen li mande Alix Didier Fils-Aimé pou kapab retire polisye nou yo ki te nan primati, ki te nan palè nasyonal, pou kapab mete mèsenè, sa w tande a, anpil pale, anpil ap fèt, polisye kòmanse enève, polisye kòmanse voye mesaj piman bouk, ebyen yo di yo pap pran je gade Alix Didier Fils-Aimé k ap fin degingole yon enstitisyon sakre tankou wè lapolis, èske w tande m zanmanm? Ebyen nou menm nou la pou kapab triye zo nan kalalou nou pral ba w enfòmasyon paske enfòmasyon deja prè, nou pral ale nan sa k gen pou wè avèk dosye Jovenel Moïse Jean Charles la, mwen m wè l nan lòt sans tou nou pral gade, ebyen komisè gouvènman Pòtoprens lan mande l pou l parèt devan l, mwen m ap mande èske se komisè nasyonal ke l ye paske ou kab gen yon komisè de gouvènman, si Moïse Jean Charles fè yon deklarasyon ki pa pote la repiblik byen, se devwa komisè Okap la pou kapab rele Moïse Jean Charles, men se pa komisè de Pòtoprens. Mwen m pa konprann sitiyasyon sa, men ou menm ki gen plis espètiz, ki gen plis konpreyansyon, nou mande w di nou nan kòmantè kisa w konprann de manda ke yo voye bay Moïse Jean Charles la, byen ke Moïse Jean Charles se yon nèg nou pa fin dakò avè l, men pati ke l pran la oubyen li touche nan moman la, se yon pati pèp ke l ye, li demoutre ke li an favè pèp la, ebyen di m nan yon kòmantè kisa w panse pandan kisa w ap prete m zòrèy ou, w ap prete m atansyon, nou prale dirèkteman nan dosye polisye yo. Plo pou divize nou antanke majorite. Rezilta, li ba nou yon Ayiti ki tounen yon dezè, ki tounen yon lanfè sur terre pou nou. Men pandan ke l se yon paradi pou des kriminèl ki fè konplo sa pou detwi nou, pou divize nou an. Jodi a nou kwè ke li plis ke enpòtan pou nou idantifye fòs nou, pou nou konprann ke fòs nou se nan linyon ke l ye. Fòs nou se nan tèt ansanm ke l ye, fòs nou se nan solidarite ke l ye. E solidarite antre Ayisyen, solidarite antre vrè pitit Desalin yo, solidarite antre, m kapab di, bon pitit peyi sa ki renmen peyi sa, ki kwè ke peyi a pa ka kontinye nan eta ke l twouve l la. Nou pral pale de pwen ki ekstrèmeman enpòtan nan kad emisyon sa e m ap di nou rete la. Dosye asasina prezidan Jovenel Moïse, la dcpj, m wè ke jisteman w ap fon jwèt rantre sòti, jwèt tè avèk Pierre Espérance. Pandan ke w gen tout enfòmasyon sou kriminèl ki rele Pierre Espérance lan, m wè w kite misye ap banbole, ap banbile, pran plezi l, radote nan tout radyo. Jodi a Pierre Espérance sou wout pou l mawon kounye a paske l konnen ke li sou lis pou ke yo arete l. Dcpj sa w ap tann? Ou gen prèv ke Pierre Espérance patisipe lan 2 reyinyon sou teritwa ameriken an pou planifikasyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Avèk kiyès? Avèk responsab konpani CTU yo. Ansyen direktè jeneral polis lan ki se Léon Charles, li gen tout detay nan men l, li gen tout prèv, li gen foto, li gen videyo. Ou genyen yo dcpj. Kisa ki bloke w ki fè ke w pa ka arete Pierre Espérance? Lajistis amerikèn jije e kondane moun ki te nan reyinyon avèk Pierre Espérance yo, ki se responsab konpayi CTU yo, kisa w ap tann antanke dcpj? Sa w ap tann? Kisa bagay la ye efektivman? Isi Kapitèn Bèto, mwen kontan pou m salye nou. E mwen kontan pou m ansanm avè nou. M ap mande nou pataje emisyon sa pou nou. E kòmante, like, epi abòne si ke nou poko abòne paske jan n di li. E batay la se nou k pou fè l, responsablite a se nan men nou ke l ye, angajman an se nou k pou pran l paske mwen ba n sa kòm garanti jan n toujou di l, si n pa pran bonè, pita pral pi tris paske sa k gen la a li ekstrèmeman konplike. Vwala! Alix Didier Fils-Aimé, Eric Prince, gwoup mèsenè. Mezanmi tande byen, prete mwen kèlke minit nan tan nou paske sa yo ekstrèmeman enpòtan. Pou respè nou pou nou antanke pèp ki gon prezidan ki asasine, yon nèg ki vin otorite aprè krim sa, ou pran tèt peyi an, ou pa gen dwa. E pou respè pèp ayisyen an, pou respè pou prezidan sa ke pèp la te vote a, ki asasine an, pèsòn, mwen di byen pèsòn pa gen dwa rantre sou sòl papa Desalin nan avèk de mèsenè etranje kòm moun a zam anndan peyi a. Ou pa gen dwa rantre pyès etranje avèk zam sou teritwa a aprè ke etranje fin asasine yon prezidan de la repiblik o pouvwa ki kouche andedan chanm lakay li. Ou pa gen dwa sa. Lè w fè l, ou gon mesaj ke w voye. Men kòm nou konnen bagay la klè, paske li parèt klè kou dlo kokoye devan nou, Alix Didier Fils-Aimé, moun ki mete l yo, se moun ki te envesti plis pase yon ventèn de milyon dola ameriken pou te touye prezidan an. Tout moun wè l e li klè. E se yo ki mete l. E w ap gade, bagay lan tèlman klè, Kontra ke prezidan Jovenel Moïse te koupe an 2016, alò ke Privè te siyen an 2016, ke prezidan Jovenel Moïse vin koupe lè l monte an 2017, ki se kontra plizyè milya dola ameriken pou plis pase 27 lane, pou remèt ladwàn peyi Dayiti bay yon gwoup moun. Prezidan te koupe l, avèk arive Alix Didier Fils-Aimé, li remèt li bay yon gwoup etranje ki gen menm moun sa yo dèyè l. Sa vle di ki sa? Yo touye prezidan pou kontra yo, jodi a mesye yo mete moun pa yo nan tèt primati lan, kounye a yo fè Fils-Aimé siyen kontra pou yo. M ap di nou sa trè byen. Mande Fils-Aimé lè detay andedan kontra sa yo, li pa okouran. Paske se yon krakèt k ap fimen bòz li, Fils-Aimé se yon krakèt ki pèdi lèy, se yon nèg ki pa konprann anyen nan anyen. Mande misye ki fonksyonman leta sa swadizan l ap dirije a, li pa konnen. Mande misye eske gen kontwòl primati sa ke lap dirije a, li pa konnen. Mande l fonksyonman primati a, li pa konnen. Se yon iletre sovaj. Fils-Aimé se premye minis ki pase ki pi, alò ki nan tèt peyi an, kòm premye minis, se nèg ki pi sòt. Fò n di l jan n ye. Nan tout premye minis ke nou ke nou gen ki pase nan peyi Dayiti. Fils-Aimé se nèg ki pi iletre, se nèg ki pi sòt ke nou te ka genyen kòm premye minis. E se nan dènye nivo a ke peyi a rive la. E m kontan l rive la tou. Paske se mwayen sa a pou pèp ayisyen wè ke nèg oligak santi di sa yo, santi fò sa yo, vòlè sa yo, yo pa renmen w, yo pa vle wè w. Se delenkan y ap mete pou piye w kòm pèp, pou detwi avni w kòm jèn. E yo pa anpil. Gen de nèg avèk fanm, men se yo ka idantifye tèt yo paske m pa konnen yo, nou pa ret avè yo, nou p ap travay avè yo. Okey? Se yo ka idantifye tèt yo kòm moun ki bon moun nan sektè sa a. Men natirèlman, tou pwisan yo tout moun konnen yo. Vòlè yo tout moun konnen yo. Vòlè yo se lafanmi Vòb. Vòlè yo se lafanmi Boulòs. Vòlè yo se lòt delenkan k dèyè do Fils-Aimé yo. Vòlè yo se nèg tankou Bosan, se nèg k ap piye Leta la a. Pèp ayisyen, Fils-Aimé siyen yon kontra avèk yon konpani pou lwe Leta ayisyen elikoptè avèk ti avyon. Lè nou fouye zo nan kalalou, nou jwenn avyon sa a, se an Dominikani ke mèt li ye. Moun nan lwe avyon an an Dominikani, epi l vin lwe l avèk Leta ayisyen nan peyi Dayiti. Pou chak inè de tan avyon, Leta ayisyen peye 4500 dola ameriken. Se youn nan bagay ki dwe revòlte w. E sa k koz mwen di w, ou gen nesesite jodi a pou nou met tèt nou ansanm pou nou debarase peyi a de delenkan sa yo. Retire w sou ekran an sanzave. Retire w sou ekran an. Maldita fizeme degraciao. Manman gwo bo vakabon. Delenkan. Retire w sou ekran an. Ti vòlò kote w ye. Sansal. Bouzen kote w ye. Kriminèl notwa, bann gang santi, kriminèl. Dezole pèp ayisyen. Dezole. Tout se gran vakabon, malveyan kote w ye, kriminèl. Inè de tan avyon, Leta ayisyen depanse 4500 dola ameriken. Lè w miltipliye 4500 dola ameriken pa 24 è de tan, li ba w 108 mil dola ameriken. Bann mete l, chif lan li trè enpòtan pou nou konprann sa. Men konbyen kòb pandan ke moun pa ka manje, moun pa ka bwè, moun pa fonksyone anndan peyi. Ok, 4500 miltipliye pa 24 è de tan, li ba ou 108 mil dola ameriken pa jou. Pa jou, 108 mil dola ameriken ke leta ap peye yon ti gwoup nèg ki nan do Fils-Aimé pou yon ti avyon ke Fils-Aimé lwe. 108 mil dola ameriken pa jou. Ann avanse. 108 mil dola ameriken se pou yon jou. Mwa gen 30 jou ladan l. An nou miltipliye pa 30. Miltipliye pa 30. 30 jou. Li ba w 3 milyon 240 mil dola ameriken. 3 milyon 240 mil dola ameriken. Sa se pou yon mwa. Lokasyon yon ti avyon ki gen anviwon 9 plas selon metronòm de Guerrier Henry, de Guerrier Dieuseul, pardon. Guerrier Dieuseul, Radio Caraïbes, metronòm. Kòm ane a genyen 12 mwa ladan l, an nou miltipliye 3240 dola sa a, alò 3 milyon, 3 milyon 240 mil dola ameriken sa a, 3 milyon 240 mil dola ameriken chak 30 jou, 3 milyon, mezanmi, 3 milyon 240 mil dola ameriken pou lokasyon yon ti avyon. Yon ti avyon ki kapab vann pou 240 mil dola ameriken. Leta ap depanse 3 milyon 240 mil dola ameriken ladan l pou lwe l chak mwa. An nou miltipliye sa pa 12, ki se yon lane. Sa bay 38 milyon 880 mil dola ameriken chak 12 mwa ke Leta ap peye pou Fils-Aimé kapab vole nan tèt peyi a, vole al New York, vole desann Ayiti, vole toupatou. L ap peye de nèg ki nan sektè oligachi a. Nou pa rele sa sektè prive. N ap rele l sektè privatize, ki privatize resous nou yo, ki privatize Leta nou, ki pran Leta nou kòm byen prive yo a. Men sa nèg yo ap fè nou. Pa pli ta ke yè, tande byen wi mesye dam, paske sa li ekstrèmman enpòtan, paske sa li dwe reveye konsyans nou kòm pèp. Pa pli ta ke yè, mwen pale avèk yon zanmi, fanmi platfòm nan, k ap eksplike m, e non sèlman l mande m Bèto, panche pou nou tanpri sou dosye bato k ap rantre nan Gran Sid la, bato k ap fè Pòtoprens rantre nan Gran Sid. Mwen gen yon zanmi ki swiv nou anpil sou platfòm sa a, ki fè kontenè soti Miami, alò soti Etazini rantre Pòtoprens. Zanmi an di Bèto, m rele w la pou ka pale pou nou. E li di m Bèto, li menm mete non l nan fanmi 15 mil lan pou l kapab rantre nan fanmi 15 mil sa a e l di li menm l ap gate 500 dola pou peyi l nan lide pou sa chanje pou yo antanke biznismann paske y ap detwi yo. S on Ayisyen, s on Ayisyèn. S on Ayisyen avèk on Ayisyen k ap, on Ayisyèn k ap fè biznis. Zanmi an di m Bèto, si nou pa fè on fwon komen pou nou fè konplo sa pou nou retire peyi a nan sa, li di Ayisyen ap vin tèlman pòv, finalman n ap met tèt nou disponib pou oligak la met on chèn nan kou nou pou l vire kèlkeswa kote l vle avè nou, l ka al vann nou tout kote si nou pa fè on bagay. M di zanmi an, se sèl mouri pou m ta mouri pou sa ta rive la. E m kwè ke menm si m ta mouri gen lòt moun k ap kontinye. M di m di nou mèt kwè nan Guy Philippe. Nou ka mize nan wout. Men m plis ke si ke l ap pote bon nouvèl. Gen anpil Ayisyen jisteman ki dekouraje. Se nòmal. Paske nou se, nou se, nou se èt imen, pa bliye, lè w tande yon bagay ap pale li a cho, epi w wè yon mwa l pase l pa fèt, 2 mwa l pase l pa fèt, 3 mwa l pase l pa fèt, 1 an l pase l pa fèt, 2 zan l pase l pa fèt, kèlkepa gen anpil nan nou ki ka dekouraje. Men gen anpil nan nou tou, si nou gade yon seri de, si nou konprann vreman ki sa k sistèm nan, m plis ke si ke ou p ap dekouraje. Tenasite mwen menm pandan anviwon 4 an, si w te nan plas mwen, w t ap dekouraje. Men m pa dekouraje paske mwen konprann nan ki, nan kisa ke m ye, mwen konprann fas avèk kisa ke m ap batay, e m wè ki kote ke m ye. M ka eksplike w pa A plis B, chak E pa ke m fè, ki kote m ye. E m ap di w jodi a, mwen pran Bondye kòm temwen. Se premye fwa nan tout istwa sistèm sa a e ke l vilnerab nan nivo l vilnerab la. Ou pral di m Bertho, non tout nèg yo o pouvwa yo gen pou, non. Se premye fwa sistèm nan o premye ran dè eleman kle ki se mèt sistèm nan, yo nan premye ran. Sa vle di ke nou, yo fas, yo face to face avè nou. Sa vle di ke li fasil pou nou jodi a, pou nou kapab retire mas la nan vizaj yo e pou nou dekapote sistèm nan. E se premye fwa l rive la. Men sa k fè l rive la? Se gras avèk nou menm platfòm YouTube Info Bertho. Se gras avèk Fouco Tax 509. Se gras avèk Busta John TV. Se gras avèk tout lòt platfòm yo, Jimmy Moun Afè Bon TV, Eber Torchon. Se gras avèk Guy Philippe ki rantre nan peyi sa a, nan dat ki te 30 novanm 2023, ki kenbe yon batay, ki pa dewoute, ki gen yon sèl diskou. Jodi a, tout moun ba l rezon e sistèm nan toutouni. Se konba ke nou mennen ki fè ke sistèm nan itilize tout eleman l yo nèt. Li mete yo nan yon sèl gouvènman, li rele l CPT. Se kwè tout nèg yo met tèt yo ansanm nèt, yo pran pouvwa pandan 5 an. Tranzisyon fè 5 an. Nan tout istwa peyi Dayiti, se premye fwa yon tranzisyon fè 5 an. Tande wi! Depi lè peyi sa egziste, se premye fwa tranzisyon fè 5 an. Kounye a konprann byen, sistèm nan fas avèk labim nan, avèk, gade non, dènye bout lan, li pa ka rive pi lwen. Men kounye a kiyès ki dèyè l avèk manchèt, rach, tout bagay, se nou kòm pèp. E sistèm nan rive sou falèz lan. Se kapote, son ti chikin, son ti avanse nou bezwen, avèk yon britalite ekstrèm pou nou debarase yo de peyi a. E jodi a pa bliye, li fasil. E m gen m eksplike nou, men pèmèt mwen fin di pati sa trè byen, m ap vin sou li. Zanmi an rele m, li di m konsa, Bertho, fò w pale pou nou. E tou dabò, men non m, men non m, mete m nan fanmi 15 mil la. Paske konplo a, n ap fè l nan lide pou n libere peyi Dayiti. Fanmi 15 mil a 500 dola ameriken nan lide pou n kapab fè efò ke n kapab pou n sove peyi nou. Se yon sakrifis ke n ap fè pou nou sove la Repiblik. E sa k fè n di, nou bezwen 15 mil pami 263 mil moun k ap swiv nou yo. Nou bezwen 15 mil moun. 15 mil konpatriyòt ayisyen, 15 mil moun ki pa pè pèdi 500 dola pou Ayiti, 15 mil moun ki pa, ki konn fè moun kado 500 dola, 15 mil moun ki konn al legliz ki bay ofrann 500 dola, 15 mil moun ki konn al nan dyab, al tèl kote nan maji, ki fè kado 500 dola, 15 mil moun ki konn al kay grann Sentàn cheri pou bay 500 dola, 15 mil moun ki pa pè pèdi 500 dola. N ap fè l pou Ayiti. An nou pèdi 500 dola, an nou fè sakrifis sa a. An nou fè l. Nan 15 mil moun sa a, enben, zanmi sa a, li rele m, li di m, ban m yon ti tan pou m ka eksplike yon bagay tou pitit gason m. E m ap di nou sa, e m se youn nan moun ki leve avèk granma m. Sa vle di m fè plis tan avèk granma mwen ke manman mwen. Se yon verite absoli. E tout lè mwen vin Pòtoprens, vin lekòl, m pa janm fè twòp tan pou m pa gentan kouri fè an pwovens, vin fè yon wikenn avèk granma m. Sa vle di ke m toujou, nou te gen yon koneksyon. Granma m mouri a 102 lane. E paske manman m, manman m kite m trè piti. Ya. Manman m kite mwen tou piti. Ya. M te gen lespri, m te gen lespri. M pa tèlman vle pale de sa. Je suis désolé. M pale de sa, l pa fè m byen. Manman m ale trè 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 jèn. Jèn dam, jèn demwazèl. Bèl fanm ayisyèn. Trè jèn. Nan laj ke manman m ale a, gen pitit manman m ki gen laj sa jodi a. Manman m kite nou nan karantèn. Trè jèn nan karantèn. Kite m pale de granma. Dezole. M plis santi m alèz. M leve avèk granma. E se youn nan moun, se youn nan bagay ki fè ke m pa konn ki sa li ye egzakteman ki fè m plis jwenn moun ki aje apresye m, renmen m anpil. E w ap wè nan platfòm YouTube Info Bertho, majorite fi k ap swiv nou, Se de moun ki ale odela de trantèn, karantèn, senkantèn, swasantèn. Ok. E pèsonaj gason k ap swiv nou, an majorite, yo se de moun ki ale odela de karantèn, senkantèn, swasantèn, ki renmen nou anpil. E, I don't know why, se toujou moun sa yo ke m pase plis tan nan telefòn, nan pale avè yo, nan eksplike m tout istwa, paske m toujou konfòtab nan sa, paske m leve avèk granma m. M tout te toujou konn anba bouch, anba bouch granma m. Sitou m te renmen ti kafe yo, ti kafe mwen, pou mwen e ti kafe mwen, ti lè y ap fè ti bannann nan avèk ti yanm nan, ti sòs sadin nan, ti ji kokoye an. E granma m te bon nan sa anpil, ou konn mwen. Granma m gon bagay li konn fè ankò, patat a lèt. Granma m te di m gason m fò mete estoma, fò gen estoma pou lè yon vakabon manyen w nan lari a pou w ka plen kout pwen. Granma m te konnen m pa lach menm. Granma m te toujou di, m konnen w pa lach, pa kite nèg ba w kou. Men granma m te di m pa kase tèt moun. E pwoblèm granma m te gen avè mwen, m toujou ap pran defans moun, kòmsi m pa dakò moun bay zanmi m kou. Depi zanmi m gon pwoblèm avèk yon moun tou, se toujou mwen menm yo te kòmsi tann vini. Li pote, oh, ou bay zanmi Bèto, oh, entèl ou gen pwoblèm avèk Bèto. Se te toujou moun konsa ke m te toujou ye depi piti. Goumen pou zanmi, goumen pou zanmi, kase tèt moun pou zanmi. Se konsa depi piti. Mete fanmi nan pwoblèm. M te konn kase tèt moun anpil wi. Mete granma nan pwoblèm. Ok, m te konn kase tèt ti zanmi anpil, depi w nan batay avè nou, ou mèt konnen w antrave. Alò, e, se te sa. Mwen pale ansanm avèk yon biznisman ayisyen, yon ayisyèn ki fè biznis isi avèk Ayiti. Li di m, Bertho, non sèlman mwen rantre nan fanmi 15 mil lan, avèk 500 dola pa m nan m ap rantre, mete non mwen. Li di, ban m eksplike w sa tou, e youn nan rezon prensipal ki fè l rantre nan fanmi 15 mil lan pou l rantre nan konplo sa a, nan lide pou n soti peyi a nan sa. Li di m, Bertho, 1, otomatikman, nou ta va debarase peyi a de moun sa yo. Li di, Bertho, fè tout efò ke w kapab pou nou ranje dosye dwàn nan nan peyi Dayiti pou n fasilite dyaspora a retire pèp sa nan mizè a. Tande byen wi, fasilite dyaspora a retire pèp sa nan mizè a. Paske m t ap eksplike kijan ke anpil Ayisyen konn ede Ayisyen lè yo rantre avèk yon kontenè. Non sèlman nèg k ap leve brat la li fon ti kòb, moun k ap achte e bagay yo pral revann li an li fon ti kòb, e moun ki pral vann avèk moun k ap revann nan fon ti kòb tou. Sa vle di ke mizè a pral diminye konplètman. Zanmi an di mwen tande w. Li di ke ban m eksplike w gason m. Li rantre yon kontenè nan dwàn Pòtoprens. Tande wi. Yo takse l, yo ba l yon bòdo, yo takse l yon bòdo 140 mil dola ayisyen. Tande wi. Bòdo a prè. Lè bòdo an fin prè pou 140 mil dola ayisyen pou yon kontenè. Mentnan pou l al chèche bòdo a, gen yon moun ki voye l bò kot direktè lan. Lè l rive bò kote direktè dwàn Pòtoprens lan, direktè dwàn nan di, w ap ban mwen, alò yo rele direktè a, l fè pale avè l, direktè a di w ap voye 20 mil dola ban mwen pou m ba w bòdo a. 20 mil dola ayisyen. Li di w ap voye 100 mil goud ban mwen pou w ka gen aksè avèk bòdo a. On bòdo ke yo takse l pou li, ki disponib pou li wi, ke l dwe pran pou l al peye, pou l al peye nan BNC wi, pou l al peye, pou l al peye leta. Paske fò gen bòdo a pou l al peye labank. Se labank pou al peye leta. Yo di l pou yo, pou l gen bòdo a, pou l gen aksè avèk bòdo a pou l al peye, fò l bay direktè lan 20 mil dola. Enben mwen menm, lè m fouye zo nan kalalou, m eksplike w zanmi sa yè swa, zanmi an di m, ya, paske direktè lan li menm, moun ki mete l la, li gon kòb pou l bay moun sa chak vandredi. Lajan kach e se bout sak lajan ke l ye. Direktè lan, pou l ka pa nan twòp cho avèk leta, li pa kapab pran lajan leta a, lajan k sou bòdo a, li pa ka pran l, se labank lajan sa prale, men se kòb ke l ap prije moun yo pou fè moun yo ba yo a, ba li an, se kòb sa li pral separe bay moun ki mete l direktè lan. M poko janm sezi nan vi m konsa. Dam nan di m, lè l pale avèk direktè a, li di direktè a, bon, men non, m bezwen bòdo a paske m al peye. Li di m direktè lan joure manman l, li di l kolan tèl bagay manman w, direktè dwàn nan. Direktè dwàn Pòtoprens la. Li joure manman l paske li di yo yo tèl bagay yo fout egze pèmèt mwen di sa yo fout di w bay 20 mil dola pran w ap radote nan tèt moun tèl bagay manman w. Dam nan di l poko janm ka sezi nan vi l konsa. Li di pou l gen bòdwo a pou tout bon, se 100 000 goud la l fè pote bay direktè la an likid. Direktè lan voye bòdwo an pou li, pou l al peye labank. E l di sa l te genyen nan kontenè a, se yon kontenè ki prale nan sid, tande byen wi. Se yon kontenè ki prale nan sid. Li di ke li pa di m ni 2 ni 3 moun. Li di m nèg Kawoli yo takse l pou kontenè lan 2800 dola ameriken pou yo pran kontenè a nan dwàn nan pou y al ba li l Tigwav. Mesye dam tande wi. Pou yo pran kontenè a pou li nan dwàn Pòtoprens lan pou y al ba li l Tigwav. Li di Kawoli takse l 2800 dola ameriken. Li pa di m ni 2 ni 3 moun, li di m Kawoli. M pa konn kiyès nan Kawoli yo. Li di m Kawoli takse l 2800 dola ameriken pou l pran kontenè a sou bato.